Kote jan w kite mwen? Sa, kòman pa, sa genyen, kòman w ye, kòman w ye? Frè a. M la, m la, kòman w santi w menm? Bon, ou konnen, m fè yon pakèt tan la lopital, ou konnen pye a pa t bon, pye a kase. Anpi zo a te kase? De, tou lè de zo yo, wi. Ni sa, ni ti. E, pa pran zo a. E se sa doktè a di w? Bon, monchè, pye a m tèlman pa bon la, se mesye dam yo, m pa wè beki mwen. Se mesye dam yo, de ti mesye m yo, m fè pote m vin mete m devan an la, paske m pa ka fè anyen a pye a. Doktè di mwen se yon pye pou m kòmanse fè mouvman sou li sou 6 mwa. Sou 6 mwa pou kòmanse fè mouvman sou li, mezanmi, w atann la pou 2, 3 jou, wi. A, 6 mwa, ou konnen m renmen travay. Bon. E poutan mwen menm, si se sa m pouse la, wi. Se sa m pouse bò anba. Ou pa wè m ap pran mezi jan ki pase. Se bò anba m pase. Se zam k ap kout, se to, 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 to. M tande ti lapli leve, wi. Kiyès ya? Ti lapli, wi. Kote li? Men la devan la, se kout bal k ap tire la, se to, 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 to. Ti lapli. Mesye, gade vakabon, gade vakabon, doktè a di konsa, se sou 6 mwa pou li mache sou pye a. Gade, gade kouri, wi. Li pa te gen anyen nan pye a, non. Vakabon, e pa m fè w kouri pou granmesi.